Egzakteman, e jodi an la li menm nou andedan airport Toussaint Louverture entènasyonal la jisteman pou nou kapab swiv arive dezyèm kontenjan e polisye Kenya yo ki debake sou sòl ayisyen an la, medam e mesye, jan nou kapab remake an la li menm e abò de yon Boeing 777 20 20 ER e medam e mesye, jan nou kapab. Direktè polis nasyonal la, Jean Pierre Rameau, N ap raple w, medam e mesye, jodi an 16 jiyè 2024, se la rantre de 200 nouvo polisye kenyan nan peyi an la. Jisteman, pou te resevwa w la, nou te gen DG Normil Rameau ki te vin resevwa w la e ki te fè pwopo de byenveni a nouvo kontenjan polisye sa yo la ki debake sou tarmac ayewopò Toussaint Louverture la, medam e mesye. Nou an dirèk la, ti mesye toupatou ap pèmèt ou viv sa, jan nou kapab wè a la. E sa se yon Boeing 777-200 ER e ki nimewote pa N8, nimewo vòl la li menm se N 819 AX, se deplwaman nouvo polisye kenyan yo, yo menm ki nan andedan airport Toussaint Louverture la. Jan n ap remake an la li menm, ti mesye yo li menm k ap monte andedan avyon ankò la, pou yo kapab pran bagaj yo, e y ap pran malèt yo, yo menm pou kapab ganye espas ki rezève egzakteman pou yo menm, ki pa lwen, non lwen de airport la li menm. E jan n ap gade an la, medam e mesye, se konsa.